Mezanmi, kòman nou ye? Mwen pote des enfòmasyon pou ou, pou n kapab klarifye anpil bagay ke ou tande sou entènèt lan e menm de zanmi k ap pale de sa sitou sètansi. Se pwopozisyon de lwa ke administrasyon Biden nan voye lachanm pou yo kapab brase lide e pou yo ta fè pwopozisyon de lwa sa vini yon lwa. Ki lè ke lwa? Se lè ke yo fin vote l. Kisa ke pwopozisyon de lwa sa genyen ladan l? Li prevwa pou l ta bay a 11 milyon moun ki ilegal bò isit bon jan papye pou yo travay pandan 5 an e yo kapab vin fè demand pou yo kapab genyen rezidans lan. Youn nan bagay ki trè enpòtan ke ou sipoze konnen, yo pale de fò moun sa peye taks, epi fò moun sa pa bay ankenn pwoblèm bò isit la la, aprè ke yo fin tcheke background ou. Lè yo tcheke background ou, se pou yo pa wè si ke ou menm bò isit ou pa fè ankenn krim. Nan sans sa, m pa kwè gen twòp pawòl ke m kapab di sou sa. Paske nou sipoze konnen kisa n dwe fè nan sans sa. E lòt bagay ke mwen menm mwen kapab ajoute pou ou, se pa just rete chita la pou n tande sa moun ap di. Ou menm tou ou ka jwe patisyon pa w nan sa k ap fèt jounen jodi an la. Kòman ke ou ka bay, kòman ke ou kapab jwe patisyon pa w? Ou kapab fè presyon sou senatè oubyen depite ki nan kominote kote ke w ye an, pou m pa di nan eta kote ke ou menm ou ye a. Se pa presyon ke nou konn abitye fè lakay lan, men se ekri de petisyon pou plizyè moun siyen l epi pou n voye l ale nan biwo senatè sa ak depite sa. Lè sa, petisyon ou an, lè n gen anpil moun ki siyen l, l ap genyen anpil pwa. Lè yo menm yo resevwa l, y ap kapab gade, y ap wè ke kominote an gen anpil moun ki enterese nan zafè imigrasyon sa. E lè sa, y ap kapab wè ke ou se yon gwoup moun ki trè enpòtan pou yo, menm nan zafè eleksyon. N a pale w de sa nan yon lòt ribrik. Antouka, mezanmi, nou sipoze, daprè sa yo di, youn nan bagay ke, pou m pa di de bagay trè enpòtan ke w sipoze konnen, pou w kapab genyen papye sa a, fòk ou se yon moun ki genyen good karaktè, ou pa fè ankenn zak kriminalite pa bò isit. Yo di tou, fò w peye taks ou. Sou zafè taks lan, ou menm k ap fè fwod nan taks, veye sou sa, peye taks ou lè w sipoze peye l. Antouka, nan yon lòt ribrik, m ap ban nou plis enfòmasyon de sa. M ap veye pou nou. Se si e sèten, m ap pote pi bon enfòmasyon pou ou nan semèn k ap vini yo. Merci beaucoup. Si w bezwen plis enfòmasyon, nou konnen l deja. Rele Frantz nan 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.